Ban m kite nou tande kisa doktè a te di ak pwòch li an. Doktè a, Mike, m sonje w di nou nan dènye echanj ke w te gen avèk doktè a sou kabann lopital, doktè a te kwè ke l p ap mouri. Donk sa vle di yon fwa ankò, menm sou kabann lopital, doktè a te anvi viv, Mike. Wi, se le ka, Pè Ronel. Pandan tout peryòd de dimanch maten jiska lè doktè a voye pou l al pran swen Sendomeng, e chak fwa li ouvè zye l, li gade mwen, li di m, Makomè, mèsi wi dèske w pa lage m, dèske w toujou kanpe la ansanm avèk mwen. Men makomè pa bezwen enkyete w non, m p ap mouri. Lè l ouvè zye l, li mande w pou pitit li. E kote timoun yo? Ou wè yo? M di, m wè yo wi, yo anfòm. E poukisa m la toujou? Kisa doktè di pou mwen? Donk se yon ansanm dentèwogasyon ke li toujou ap poze kesyon. E kote madanm mwen? Yon madanm ki pa t ka kanpe, donk ki toujou mare. De lè doktè a pran bal la a lè doktè a kite peyi a, madanm lan pa janm konn sa k rele manje. Lè m di makomè an fòk manje pou kanpe wi. Li di makomè m pa ka desann non. Li di youn nan bagay ki fè l mal se ke li pa t janm pou kont li. Li toujou akonpanye de mari l nenpòt kote l prale. Kòman m ka fè viv san mari m? Kòman m ka fè viv pou kont mwen avèk 2 timoun? 2 timoun an bazaj sitou, e Maya dènye ki gen 4 an epi Makenza ki gen a 2 zan. Donk madanm lan lage pou kont li. Nou gen yon manman doktè Guerrier, lè l ap pale de mizè l pase avèk doktè Guerrier pa gen papa. E li te nan alimantè 2 lè papa l mouri. Donk se manman ki degaje l pou l konnen pou l fè de doktè Guerrier sa l ye jodi an. E nan temwanyaj li, li di ke m pase anpil mizè a pitit mwen wi. Te gen yon epòk pitit mwen te fè 2 zan sou les pied paske m pa t gen mwayen. M pa bati kanmenm, men envesti nan pitit mwen. Donk jodi a, nou pèdi doktè Guerrier, men l fè anpil efò Pè Ronel pou l kanpe. Mèsi a tout doktè ki te kanpe avè nou, ki fèmen klinik yo. Nou di mèsi osi a o pè Frandy Petit Homme ki te kanpe avè nou. Paske youn nan bagay ki te fèt, se lefèt ke doktè Mackendy, antanke yon gèrye, ke nou pa p mouri. Pi gwo krim doktè Mackendy fè se kanpe rete nan peyi a. Paske lè tout moun di y ap lage li prizon, li menm si tout doktè lage li, li p ap pran pwen rès sa ki an Ayiti. Doktè Mackendy se yon moun ki kwè nan piblik. Li fè tout tip de piblik. Ni li menm ni madanm li se moun ki pa konplekse antanke medsen, antanke enfimyè, yo fè tout tip de piblik genyen. Yo kwè nan ede lòt moun. Yo fè anpil moun k ap travay avèk yo. Moun sa yo, sa y ap fè jodi an? Jèn fi, jèn gason ki t ap travay ak doktè Guerrier, tout moun sa pral lage nan chomaj, pratikman. E doktè Guerrier gen moun ki panse ke li gen lajan, se pa lajan labank wi, tout lajan sa yo, fò yo remèt. Youn nan bagay lè m wè monkonpè, m di monkonpè, monkonpè cheri makomè w fòk ou ye, li di makomè nèg yo gaspiye. E tout doktè de pakou li de lè li te nan CEFAC, yo di ke sa se yon bon grenn. E nou temwanye gen de entèvansyon ki difisil apati de 5 è de laprèmidi yo pa fè l. Men doktè Guerrier li menm, li di, oh lè sa w pa travay, li di wi, wi, wi. Paske se de entèvansyon ki ase estresan e menm li fè yo tout lè. M te gen yon monkonpè m ki renmen, yon monkonpè k renmen lavi. Se pou w wè l souri ba ou. Se a sa l akeyi w nan klinik li. Lè l vin nan radyo a la, lè l fin fè emisyon, se pou l mache nan tout biwo, se pou l salye Guerrier, se pou l salye tout moun. Gon madanm ki devaste avèk 2 timoun nan men l. Youn nan bagay li di, kòman m ka fè viv ak 2 timoun san papa nan men m? Trè jèn. Se 2 jèn ki t ap chèche lavi. Youn nan bagay madanm nan di ki te atire atansyon m, nou se 2 pitit ki te san papa. Pi gwo mal nou fè se chèche lavi bay tèt nou, chèche lavi bay pitit nou. Se viv avèk an Ayiti, se bay moun sèvis. Pierre Ronel, franchman Guerrier Boxi, kouwad.